Evolisyon an kòmanse, medam, mesye. Nou gen tout moun yo la. Tout moun kanpe, y ap tann nou. Mèsi bokou, mèsi bokou, mèsi, mèsi, mèsi. Nou rantre nan kay la. Mesdames, messieurs, c'est la gaieté, c'est la gaieté ici, hein, sur la radio, votre radio. Radio L'Evangile FM. Nou gon pakèt moun nan studio. Mèsi, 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 mèsi. Se li menm ki vi mwen, se li menm ki sèl chemen, laverite, lavi. Se nan Jezi mwen kwè, se li menm ki nanm mwen. Aprè li, nou pa gen lòt ankò. Se nan Jezi mwen kwè. Voilà, mesdames, messieurs, bonsoir, bonsoir encore une fois, bonsoir. Non pa m se Billy Mix, Oxygène des Jeunes. Jodi a nou retounen ankò yon fwa pou nou fè konnen sa k ap pase anndan legliz, kòman legliz ap fonksyone, e kòman, kisa k mande pou chanje legliz, kisa legliz bezwen. Jodi a, sijè nou se legliz, kisa nou n ap pral pale, kòman ke legliz fonksyone jodi a, kote ke legliz se sèlman pran, legliz de nos jours, se sèlman pran, yo pran, yo pa bay, yo pa pataje. Lontan, lontan nou te gen legliz, kote ke legliz, kèlkeswa pwoblèm fidèl genyen, y al devan pastè, y al devan dirijan, yo te konn rezoud pwoblèm yo. Men kounye a, legliz, lè w al legliz, se pote vini, pote vini, pote vini, legliz pa bay anyen an retou. Mwen raple lontan, lè m te timoun, moun te konn aprann li legliz. Edikasyon timoun te konn fèt anndan legliz. Edikasyon granmoun te konn fèt anndan legliz. Men kounye a, moun yo kontante yo sèlman de fè legliz di dimanch. Epi, anyen ankò, anyen ankò, n ap mande kisa k ap pase anndan legliz. Èske legliz pèdi valè li? Èske legliz pèdi, èske pa gen moun k ap kanpe pou reprann figi legliz? Paske travay sa Jezi te kòmanse a l pa ka fini an ven. Non pa m se Billy Mix, n ap kontinye, nou pral fè w konnen kisa k te konn pase anndan legliz lontan, kote ke legliz te gen anpil pouvwa, kote ke legliz te konn fè moun santi ke yo egziste, men kounye a legliz, yo pa fè anyen pou pwouve moun ke yo egziste. Medam, mesye, mizik la tèmine. Alelouya, m kontan m gen Jezi Kris. Amèn. Wi, medam, mesye, bonswa, bonswa, bonswa. Non pa m se Billy Mix, Oxygène des Jeunes. Nou la pou nou raple w ke sa k ap fèt anndan legliz, kòman legliz ta sipoze ye, e kòman l te ye lontan, e kòman li ye jodi a. N ap di tout moun, tout moun ki bèl e byen branche Radio L'Evangile FM atravè YouTube, atravè Spreakers, atravè Facebook, nou di w byenveni, byenveni sou radyo pa w la, Radio L'Evangile FM, avèk animatè pa w la, L'Oxygène des Jeunes, di Billy Mix. N ap kontinye avèk emisyon nou, n ap kontinye avèk kòmantè nou, n ap kontinye avèk travay nou. Medam, mesye, legliz ap travèse yon kriz kounye a la avèk yon ekip mèsenè. Yon ekip mèsenè ki vin pran legliz an men, ki vle pran legliz an otaj. Mesye sa yo pa wè lòt bagay ke pòch yo, mesye sa yo pa wè lòt bagay ke enterè pèsonèl yo. Afè lòt moun pa regade mesye yo. Lontan bagay yo te fèt yon lòt jan legliz, e ou te wè kòman legliz te full, ou te wè kòman moun te gen anvouman pou te sèvi Bondye. Paske legliz te fè edikasyon, e kòman yon moun sipoze kenbe Bondye, kòman pou viv an sosyete, kòman pou fè anpil bagay, men kounye a ou pa jwenn sa legliz ankò, ou jwenn se tou senpleman al legliz, priye, bay lakòlèt epi rantre lakay. Legliz, gon seri de legliz te konn fonksyone at least 4 fwa ou 5 fwa pa semèn. E kote ke te gen konn gen 2 sèvis nan semèn nan, plis sèvis dimanch, kote ke te konn gen jèn samdi, kote ke te konn genyen edikasyon ki te konn fèt nan youn nan jou semèn yo, oubyen 2 jou nan semèn nan, pou jèn, pou granmoun. Men kounye a, nou pa jwenn sa ankò. N ap mande, kisa k ap pase anndan legliz? Èske mèsenè sa yo p ap bay legliz yon chans? Èske mèsenè sa yo p ap bay moun ki gen talan, oubyen, m p ap di talan, ki gen vokasyon pou vin fè travay Bondye a, fè travay la? Se byen, se byen ou chwazi travay Bondye pou w fè, men a ki fen, a ki bi? Èske se pou w fè enterè pèsonèl ou? Èske se pou avanse wayòm Bondye? Èske se pou edike pèp Bondye a? Nou menm nou bezwen moun k ap travay pou Bondye e nou pa pè site non lè w ap travay pou Bondye e menm jan tou lè w fè bagay ki pa bon, nou pa pè site non. Non pa m se Billy Mix, l'oxygène des jeunes. E mwen la pou m pale pou jenès la. M la pou m pale pou moun ki pa ka pale. Se travay mwen, se wòl mwen. Medam, mesye, sa k ap pase anndan legliz konsa, nou pa konnen. M ap raple tout moun ke m gen yon bagay ki make lespri m, ke se grann mwen. Grann mwen aprann li, grann mwen aprann siyen non l anndan legliz. Sa vle di, lontan, lè yon moun al legliz, ou bay lakòlèt, ou konn pou kisa w bay lakòlèt. Lakòlèt se pa pou legliz la li ye. Lakòlèt se pou fidèl yo ankò. Lakòlèt se pou fè travay Bondye a anndan legliz. E lakòlèt se pou edike pèp Bondye a anndan legliz. Lè w bay lakòlèt, ou konnen gon travay ki pral fèt, yo ka, avèk kòb ou a anndan legliz, pa egzanp, gen charite ki ka fèt. Gen charite ki ka fèt, gen edikasyon ki ka fèt. M panse kòb lakòlèt la gen travay, gen wòl pa l li jwe espesyalman anndan legliz. Ladim se yon lòt bagay. Ladim se pou fè avanse travay Bondye a mache, fè travay Bondye a mache, fè levanjil mache. Paske yon pastè, yon pastè pa sipoze gen lòt travay ke travay pou Bondye, ke legliz, priye a fidèl yo, priye pou fidèl yo, priye pou avansman, pou l'avancement du royaume de Dieu. Antouka, ladim se pou peye pastè, se pou peye yon seri de bil, yon seri de bagay anndan legliz pou fè travay Bondye avanse. Gen moun ki fè, gen moun ki fè, ki pa ka fè diferans antre ladim avèk lakòlèt. Lakòlèt se yon lòt bagay, ladim se pou Bondye. 30 pousan ou pa negosye l, fò w pote 30 pousan nan bay Bondye pou avanse travay Bondye. Men ladim, men lakòlèt se yon lòt bagay, nou bay lakòlèt pou avanse èv yo anndan legliz, pou achte bagay, pou edike, pou bay manje legliz, pou bay, voye timoun lekòl, pou fè yon seri de bagay. E nou ta renmen mesye yo di nou, a kòb dim nan, èske yo fè travay Bondye avèk li? Kòb kòlèt la, èske yo fè travay legliz avèk li? Se sa n ap pwone, se sa n ap kenbe, se sa n ap di tout lajounen. E nou pa ka rete ap gade bagay yo k ap degrengole konsa. Lè w al legliz ou bay lakòlèt, kisa yo fè avèk li? Lè w al legliz ou bay ladim, se si ou ka wè sa yo fè avèk li, oke, nou dakò, bil yo peye, ou jwenn elektrisite, ou jwenn esi, sa se avèk kòb dim. Men kòb lakòlèt se yon lòt bagay. Kòb lakòlèt se yon fundraising pou legliz. Se yon fundraising pou legliz e jwenn pou l fè travay anndan legliz. Medam, mesye, nou p ap rete, nou p ap twò rete sou sa, nou p ap, paske nou santi gen moun nou deranje nan travay nou, lè n ap travay, nou wish ke nou pa pè, paske travay la pa pou nou, se yon travay Bondye ban nou fè, se yon travay Bondye mete nan lespri nou pou nou fè, pou nou louvri zye pèp Bondye a, e pou nou defann travay sa yo kontinye fèt, pou yo pa fèt ankò anndan legliz, pou legliz kapab avanse, pou nou jwenn plis nanm, pou nou sove plis nanm deyò a. N ap pran yon poz mizikal, n ap retounen talè avèk rès emisyon lan, emisyon pa w la, ki se transparans anndan legliz, revolisyon anndan legliz, jan w ta vle fè l la, jan w ta vle di l la. Mèsi anpil ou menm ki branche, ou menm ki fèk branche. N ap kontinye avèk yon poz mizikal. La suite c'est pour tout de suite avec Billy Mix. Kite m koze ak ou pi plis. Kite m kole sou ou pi plis. Kite m kenbe wòb ou pi plis. Rete bò kote w se dezi mwen. Rete bò kote w se dezi mwen. Kite m kenbe wòb ou pi plis. Kite m kole sou ou pi plis. Kite m koze ak ou pi plis. Rete bò kote w se dezi mwen. Rete bò kote w se dezi mwen. Kite m plenyen sò mwen, kite m plenyen mizè m. Se sèl Jezi m genyen ke mwen ka di afè m. Li pa p mete m nan kouri, li pa p mete m nan lari. Lontan lè m di zanmi m yo konn pale afè m. Kounya lè m di Jezi li fè sekrè afè m. Li menm ki di m frape, l ava louvri pou mwen. E si m grangou touni, l ava lonje ban mwen. Pa ezite frè mwen, Jezi se frè m se frè w. An nou leve vwa nou, nou pral rele Jezi. Jezi, Jezi, Jezi. Papa, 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 papa. Kite m fon retounen pou m di w sa l fè lontan. Anndan w founèz dantre li pran 3 nèg vivan. Fanm nan malad depi 12 an ak yon pèd san. Lannik touche Jezi, maladi vole pran van. Mwen menm k ap pale la, mwen pa dwe viv lontan. Jan m wè mwen kanpe la, m ap viv plis ke 100 tan. Kòman m pa ta kanpe pou m pa ta di Jezi m nan gran? Kòman m pa ta kanpe pou m pa ta di Jezi m nan gran? Kite m kenbe wòb ou pi plis. Wi, medam, mesye, se la nou pral pran fen avèk emisyon nou an, 15 minutes ensemble avec Billy Mix, l'Oxygène des jeunes, sur l'Oxygène des jeunes, sur votre radio, Radio L'Évangile FM, depuis Miami. N ap anonse tout moun ke travay nou an, se yon travay ki pou egzòte revolisyon ki n ap fè anndan legliz la, se yon travay ki pou egzòte moun ki yon ti jan kwochi anndan legliz. Se pa pou nou bòykote legliz, paske n ap travay pou yon sèl moun, nou gen yon sèl travay pou n ap fè, ke avanse wayòm Bondye. Si ou menm, ou santi ke m ale bò kote w, m ap bòykote w, m ap poze w fè sa w fè a, e se paske ou pa dwat. Se paske ou pa dwat, men si ou dwat, ou p ap santi ke m touche w lè m ap pale. Paske m pa pale pou m detwi travay Bondye k ap fèt. Si w konnen se travay Bondye w ap fè tout bon vre, ou pa touche. Men si w p ap travay pou Bondye, w ap touche a chak sa Billy Mix di, w ap touche. Medam, mesye, ret branche emisyon nou yo. Ret branche, m kwè moman an rive, lè a rive. Mèsi anpil ou menm ki t ap tande sou Facebook, sou YouTube. Nou di w mèsi. N a wè ankò. Bye bye.